Bonjou, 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 kòman nou ye, kòman nou ye? E DJ Paola, Dòtò X, k antre nan kay la. Pou jodi, samdi, 7 desanm 2024 la, ki pot boule kraze bank pou n al fè monnen nan bòlèt la. Mezanmi, fanmi, zanmi, kòman nou ye ankò yon fwa? M espere ke tout bagay anfòm, m espere tout bagay byen. E nou gen 2 jou, 2 jou depi nou pa tande m, bon. E sa fè yè m te lage yon ti mizik pou nou enjoy, bon, malgre sa m wè nou pa tèlman sousye de sa, nou pa tèlman ba sa ka. E m gentan wè, sa vle di depi videyo m lage a pa gen rapò ak bòlèt, pa gen rapò ak lajan, nou pa enterese. Depi maten an la, m di, ban m fè ti videyo sa. Paske m sispèk bòlèt la ka tire yon fason maten an la. M pral touye 4 bèl grenn boul la. Pou n al fè kòb, pou n al fè maryaj loukou 4. Jan l te ka ye a. Enben, ou menm ki tonbe sou videyo sa, ki ta anvi ekri nou. Enben, nimewo nou pral pase sou ekran an la, ka toujou fè sa. Ou menm tou ki tonbe sou videyo sa, pa ezite pran kaye w, pran kreyon w, e pou make sa nou pral di an. Ay, jodi a la, nou ta sipoze fon kòb, wi. Ou gen sèl devwa, like videyo a epi kòmante, pataje. Konprann non? E paske jodi a la, jodi a la, nou sipoze fon kòb. Paske bòlèt la gon fason l pral tire la. Bòlèt la gen tout chans pou l tire an pwent 1. Lè m di an pwent 1, sa vle di boul k ap gen pou bay yo ap gen yon chif 1 ladan l. Sa fè m pral chwazi 4. An pwent lan gen 10, gen 10. M pral chwazi 4 grenn nan yo pou m wè si nou ka rive maryaj avèk loto 4 la ladan l. Enben, premye boul ke nou chwazi la, ki soti nan pwent la, ki pa lòt ke 51, 15 51, pa neglije pran boul sa, si dèyè 33 sa la, 78 33 sa la, 15 51, trè, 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 trè pwobab. Pa neglije pran l, e sitou, nou di a 7, ok? Pa neglije pran boul sa. Epi, kòm dezyèm grenn boul, nou gen 16 61, 16 61, gen 33 ankò, 33 vin avè 16, 08 81, men vin avè 16. Konprann, non? Pa neglije jwe l. Enben, e ou menm ki rive la, fanmi m, m ap di w pa ezite. E konnen, e travay n ap fè a, se yon bagay ki vrèman, vrèman enòm, se yon bagay ki gran. E sa fè nou pran san nou, nou pran tan nou, pou nou ba travay la yon lòt anplè. Enben, e twazyèm grenn boul ke nou genyen, 71. Oh, trè bèl boul. Ah, trè, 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 trè bèl boul nan pwent lan la. Te ka di se inik boul depi m wè premye pwent lan soti, se 1. Depi m wè premye pwent lan soti, se 1. M konnen pa gen lòt, se 7 l ap ye ki ap dèyè l. Oubyen si premye chif lan soti se 7, m konnen pa gen lòt k ap dèyè l, se yon 1. 17 71. Trè, trè, trè bèl boul. Epi pou fini kòm katriyèm grenn boul, nou gen ki pa lòt ke 91 19. 91 19. Trè bèl boul. Epi m ap poste grenn boul pè a. Konnen boul pè ki nan pwent lan, si nou pa gade, n ap deja konnen se li m pral bay. E sitou, gade pil 78 menm lè li parèt biza, paske e nèg k ap fè bòlèt yo, ban m ban nou ti teknik sa. E pou wè nèg k ap tire, nèg yo p ap janm vle bay li, men nou ka toujou pran chans.